Obama pa t bay Ayisyen TPS sou baz ensekirite. DHS pa ta dwe bloke l sou baz Ayiti pa gen pwoblèm sekirite. Sepandan, sa pa dwe anpeche Ayisyen kontinye aplike pou azil, paske azil pa depann de eta sekirite yon peyi, men sa ki rive yon endividi nan peyi l ki fè l pè retounen lakay li. Kòm egzanp, si pandan w te Ayiti, bandi t ap ba w presyon epi lapolis pa t arete bandi sa yo, e bandi sa yo kontinye ap menase lavi w, e poutèt sa ou sove kite peyi a oswa fanmi w mete w nan pwogram Biden nan pou fè w kite peyi a, ou elijib pou aplike pou azil, menm si ou genyen plis ke yon lane Ozetazini. Jij ki sou dosye w la, oswa USCIS pa ta sipoze rejte demann ou a sou baz Ayiti gen sekirite. E menm si yo ta rejte demann ou a pou kèlkeswa rezon an, ou gen dwa ak motion to reopen devan biwo EOIR ak yon apèl devan biwo BIA. E menm si toulède ta rejte demann ou a ankò, ou gen dwa ak de lòt apèl devan de tribinal federal diferan. Kòm ou deja la, ke se Biden ke se TPS, aplike pou azil pou di USCIS ou pè retounen Ayiti, paske si w tounen, menm bandi sa yo pral pèsekite w.